blòdè ke ou a, ou toujou ap fè rans. Kote w pi blòdè ke mwen? Kote m pi blòdè ke ou, wi. Ou pi blòdè ke mwen. Ban m di w, yè swa m poste yon foto sou Facebook. M jwenn 100 000 abòne. Bon, pa di la, bon, yè swa m poste yon foto sou Facebook. M pa konn konbyen Sugar pran pou l non, man. Kisa w di? Sa w tande a. Oh, respè pou ou wi, papa. Antoulèka, papa, gade wè, yon bèl ti fanm. Sorry. Moutre, ou gen. Ah, si telefòn mwen te la, m bliye telefòn mwen lakay mwen. Yo frè, ann kite sa tande papa pou l pa fè zè nou, ann kite l la. Ok. Ok. W ap fè sa t bon. Bagay kontan w depi avansyè. Ah, ou konnen nèg la menm. Ouvè kò w. Ap ouvè kò w. Bon, ti mesye, sa k gen la? Oh, shit! Wè misye, wè, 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 e fè kou ye. E pa dat nou kanpe la, ba, ou konnen fò vin nan baz. Ah, m pa konnen m pa ka pa vin nan baz. Sa k gen menm, kote w sot la? Manzè m sot anba la. E vre sa? Oh, shit! Ou bon sou li menm. Yo, e bon tan, chèf. Ou konnen mwen sa, m se dan, mwen m a pit sa k ap trip la. Depi m pa te wè la. Nou sot bwè 20 kès byè la, san plas. Grangou. Ram, nal. Ok. Afè pa m. Dakò. Jodi a m pa ka ret nan travay la. Sa k fè sa menm? Ah, nèg la fout frekan avè m. Ou konprann? E moun pa respekte moun pou, ou konprann? Moun pa ba w respè, se ou k pran respè pou kò w. M ap travay, mwen k ap travay, misye do. Ou konprann? M ap travay, e mwen k ap travay. Kite m travay, misye ap ban m presyon, voye dlo sou mwen. M pral chèche yon travay ki pi bon. M gon zanmi m la k ap mennen m al cheri. Ki jan de zanmi zanmi sa ye? Ah, bon zanmi cheri. Bon zanmi? Ya. Ou menm ou gen bon zanmi, m pa konnen ou gen bon zanmi. M di w m gen bon zanmi. Ok, m ta swete sa e lè m wè m ap kwè. Bon m di w. Bon m di w m gen bon zanmi cheri. Pa ti bon zanmi non. Nèg sa yo, e tankou e frè m yo ye. M ta swete sa m byen kontan. Bwè non, bwè non. Ok. Ti mesye, ti mesye. Men li, wè li, MC nan kay la. Wè la nou gon papa nan kay la, tande pou sa. Yo, sa k gen menm? Monchè poze, papa. E sa m konnen m konnen w pa ka pa ban m baz. Poze. M te di sa deja. E li ye, frè. E pou mesye, e pou mesye Dominique, mesye toujou nan baz. Ah, ou wè se Ayiti m ye la, wè la. Ou konnen m pa ka pa fè baz. Wap fè la, Team Leven li. Misye nan baz la tou wi. Mesye a di sa, pandan m ap di nou sa, fò nou chache yon travay pou nou fè, nou pa ka chita la ap gade konsa. Yo frè, sa w di a baz, bèl bagay frè. Yo, ou konnen nou vin isi frè. Nenpòt travay nou jwenn fò nou fè l, paske nou pa nan peyi nou. Ou pa konprann non? Ayiti nou p ap fè nenpòt bagay, men isi frè, gen nan Sendomeng ou vini fò w fè l. E sa k konte. Ou pa dakò non baz sa? Antouka men, pa kont nou nou Ayiti a. Se m deyò a tande. Deyò a? Anben ok. La, la sou galri a m ye la. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ok? Pa gen dezòd non? Non. Dakò makoum. Ah, m ap tann ou. Sou la baz. Peyi a pa ofri anyen menm. Ou wè lè w vin nan Sendomeng, nenpòt travay ou jwenn fò w fè l. Ou pa konprann sa m di w la bòs sa? Epi li ye wa a. Wè mwen m nan nenpòt. Sa k gen la ti mesye? Men, men, monchè. Sa e papa a! Wa! Mezanmi. Wa pa yon jwèt. Sa pa anba valiz an. Ou pa ta di nèg k ap brase. Wi. Nèg razèt mwen. Sa k gen menm? Kote w sot la menm? Monchè, sove m sove sou madanm mwen vin kanpe la. Ey, ki ti fanm? E pa ti fanm ou t ap di m nan wi? Madanm mwen menm sove sou li m vin kanpe la. M pa menm wè l menm. Misye anraje menm. Misye anraje. Sa k gen menm? Kòman n ap fonksyone la menm? Ah, men ou konnen nèg la n ap met may, ou konprann, ou defwa ou pa ka fè moun nan fè kòlè twòp menm. Men kouche w ap fè la menm sa. Sa k gen mesye? Yo, misye gon bout ti fanm rèd la. Deba! Deba! Bon kote l la m ap, bon kote l ye la m ap plede rele l la Deba! Kote l? Kote l? Oh shit, bèl moun vre mwen m pral. M pral pale avè l, wi. Ban m bon story de manzè. Bonswa, bonswa bèl demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Trè byen, gras a Dye. Non pa m se Deba. Mwen m se Joalda. Oh, mezanmi Bondye. Pa gen moun sa yo ankò non sou latè. Sa k fè sa? M pa wè moun sa yo ankò. Mezanmi! Hey! Bagay malè, w anfòm wi. Konsa w ye menm? Wi. Cheri, vrèman cute wi. Mèsi. Mesye eskize. Pa fè lèt cho non bòs sa. Ou gen ou gon bout manman nan men w. Pa gen. Ok. M pa fin twò renmen kanpe pale nan lari avèk moun. M konnen w pa twò renmen pou kanpe pale nan lari ak moun, men ou konn w ap fè m kado yon vizit, ok? Dakò? M jis fè m gras la, dakò? Donk, kote w abite bò isi a la? Bon, pase m ap pase, m pa ret nan zòn nan. Ou pa ret nan zòn nan? Ou pa ret nan zòn nan pou konn zòn nan konsa? Jan m wè w ap vin la e tankou se moun ki te gentan konn zòn nan wi. Wi, m rete nan zòn anfas la, men pa nan riyèl sa menm. An, e pa nan riyèl la, pa gen. Dakò, e sa wi. Bò kay madan Choupèt la? Wi, bò kay madan Choupèt. Ok, donk mwen renmen sa. Ebyen, ou konn zòn nan tou, ou konn kay madan Wi, m konn zòn nan, wi, m konn zòn nan. Mwen menm m gen fanmi m ki ret nan zòn nan la. Ok. Wi, m gen fanmi m ki ret nan zòn nan la. Poze la cheri, bon, mwen renmen jan w wè m bo la cheri. Wè ti pay sa w gen la? Wè ti pay. Ah! M kenbe w jodi a, sa w ap fè la? Cheri, e pa anyen k ap fèt, jis. Kòman se pa anyen an? Ou di m ou deyò a, m ap chèche w, m pa jwenn ou. E jis lè w gentan rive nan baz vakabon sa ye, nou tout se menm. E lè w te bezwen rive a? Di m non, pale avè m. E pa anyen, ah. Kòman se pa anyen an? Kòman se pa anyen an? M resi kenbe w jodi an. Non, ou pa kenbe m non, paske. Kòman m pa kenbe w la? On ansèyman, se yon lekòl li bezwen nan zòn nan. Lekòl kisa? Sa dam sa ap fè devan w lan? Lekòl kisa? Kote w te di m ye ou ye? Ah, bon, ok, m ale. Non, kanpe la. Rete la. Ou poko ka ale. Rete la. Se bon m di w e pa anyen. Rete la. M pral sèvi avè w lakay ou mèt rete la. E ou menm, kisa w t ap di a mari m la? M konnen nou wi, m konnen nou e sa n ap mache fè. Pran mari moun. Ou wè jodi a la, m pral moutre w. M ap vann ou la jodi. Sa w t ap. Kounye w bèbè, ou pa ka bèbè? Ou pa ka bèbè. Kounye w bèbè? Di m kisa w t ap di a mari m la a? Kisa w t ap di a mari m la a? Di m. Cheri, di m non, m kisa? Sa m wè a e sa? Wi, sa w wè a e sa. Si m te di w pa t ap kwè. Si m te di w pa t ap kwè. Èske sa m wè a e sa? Si m te di w pa t ap kwè, sa w wè a e sa, cheri. Sa w wè a e sa, manman. Ebyen, ann ale non. Kòman m manke mouri la Jezi?